3, vèsè 12. La nouvelle Jérusalem qui descend du ciel. Pa bliye, wi, qui descend du ciel. Sentespri konpare Jérizalèm selès la avèk yon epouz ki prepare pou vin kontre fiyanse l. Sa vle di, tèks la pran yon bagay literal ki te konn fèt nan Lansyen Testaman. Nou sonje yon lè m te di sa la, koutim maryaj dan Lansyen Testaman. Te gen de fason yo te konn fè sa. Si m se yon wa, ou se yon wa, m fè yon pitit gason, ou fè yon pitit fi, m ap deplase pou m al mande w pou pitit fi w la. Epi, n ap siyen yon pakt. Pitit fi w sa e pou pitit gason m nan. Tifi sa a te mèt grandi, pa gen lòt gason k ka wè nan li. Se yon timoun ki gentan angaje. Yo te konn fè sa lontan. Kounye a, lè ti gason an fin gran, li pral kot manman l, l ap di, manman, ban m madanm mwen. Epi, lè pou manman al chèche fanm sa a, lakay lòt wa a, ou lakay lòt, m pa konnen, lòt otorite a, nan tèritwa ou nan mezon patènèl li. Kounye a, wa a ap akonpanye sèvitè yo, plizyè sèvitè. Epi fi sa a, depi l nan laj pou l resevwa epouz lan, li pa dwe janm kite lanp li etenn lakay li. Li dwe toujou gen lanp li limen. Ou kwè nou la? Gen lòt fason yo te konn travay pou fanm nan pandansetan, epi moun nan ale, li di l ap retounen. Depi lè l fin travay la, epi l di l ap retounen an, fi a dwe toujou kite lanp li limen tout lannwit. E sa fè l dwe toujou gen anpil lwil lakay li. Kounye a, lè yo pral rive, wa a pral rive, oswa prens lan pral rive bò kay lan, epi l di sèvitè l yo kanpe. Yo pral sone yon klewon. Gen klewon ki espesyalize pou sa. Pon, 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 pon. Epi, a la minit ke fi a tande sa, si e lannwit, li dwe kouri ale a la rankont epouz la avèk lanp lan, paske l pa ka wè vizaj li nan fènwa. Fòk sa ak lanp lan pou epouz la klere vizaj li, pou li idantifye èske se fanm nan vre. E se li ki dwe leve vwal la. E si fanm sa a pa gen limyè, e lannwit epouz la parèt, li pa wè vizaj li, epou sa ap leve l vire do l ale. Li p ap pran fanm sa ankò. Fanm sa se yon fanm ki dezonore nan tout peyi a, pa gen gason ki vle l ankò. Ou kwè nou la? Donk, se konsa. E sa fè parabòl les 10 vyèj, se e nan kontèks sa yo pran l. Ou kwè nou la? Finalman, Jerizalèm selès sa a gen plizyè mak ki montre nou, donk, kiyès li ye. Pa bliye, Labib rele legliz la le temple de Dieu. Èske nou dakò? Li rele nou le corps de Christ, e nou wè Jerizalèm d'en haut a, Kris ap vin abite ladan l an pèmanans. Nan 1 Korentyen chapitre 12, le verset 12 à 27, li di legliz la se kò Kris li ye. Li di nan Efezyen 4:16, li montre nan Efezyen 5 lan, li montre se lepouz de Kris. E li di ankò nan Apocalypse chapitre 19, vèsè 7, li pale de le temple du Saint-Esprit. Alò, nan Efezyen chapitre 5, vèsè 27 la, li pale de le temple du Saint-Esprit. Sa vle di, si tèks la di legliz la se tanp Sentespri, li di li se kò Kris, li di se epouz Kris. Men Apokalips 22 di, nan lavil Bondye a p ap gen tanp. Ah. Nou pa la, non? Li di nan lavil la p ap genyen tanp. Nou poko la toujou, non? Nou pa idantifye fanm sa? Nou pa idantifye Jerizalèm sa? Si Babilòn terès la, li kache dèyè l yon reyalite vil abominab, ki se lye Babilòn, fanm, epi li montre ke pa la relijyon se fanm pwostitiye a, ki se la relijyon katolik. Enben, kounye a, vrè legliz la, li reprezante lepouz de Kris. et la Jérusalem céleste. Ou kwè nou la? Tèks la di Jérusalem céleste la ap desann avèk bote li kòm yon lamarye k ap vin kontre kiyès? K ap vin kontre fiyanse l. Men kounye a Jérusalem céleste k ap vin kontre fiyanse l, ki sòti depi dans l'air, nan syèl, k ap desann. Poukisa l anlè l ap desann? K ap vin kontre fiyanse l. Men kontèks la, si w bezwen konprann. Lè wa e prens lan fin pran fanm nan, li pran nan mezon papa l la, li pral mennen l nan mezon patènèl. Kounye a, li pral lakay li nan wayòm nan, l ap fè yon fèt pou fi a, pou maryaj la. Fèt maryaj la ap dire, li konn dire 7 jou. Gen kote l dire 3 jou, men le pli souvan e 7 jou prens lan konn fè pou l fete. Men Daniel pale de yn semèn. E yn semèn sa legliz pral pase nan syèl. E lè maryaj la fin fèt, kounye a la gen yon pwomnad ki pral fèt nan vil la. E kòman l te ye dan Lansyen Testaman. Kounye a la, epouz la pral pran nouvèl, epou a pral pran nouvèl epouz la, li pral mete bò kote l epi tout bann sèvitè l yo dèyè l pou y ap fè tou vil la avè l. Epi pou pèp la, konprann, ap leve men, souke palmye pou onore prens lan avèk madanm ni. Ebyen, Jezi Kris pral fè sa aprè 7 an dans le ciel, li pral fè yon pakou sot depi dans le ciel avèk legliz. Epi pou l fè yon pakou sot depi dans le ciel. E kounye a la, tèks la di nan Apocalypse chapitre 19, li di l ap sòti depi dans le ciel, lame des cieux ap avè l. E kwis li ap make Roi des rois, Seigneur. E Apocalypse chapitre 1er, li di tout œil le verra, même ceux, même ceux qui l'ont percé. Tout œil le verra. Ceux qui l'ont percé, pa menm moun ki te krisifye Jezi yo jou a. Men tout moun k ap fè sa ki mal, met nan tèt ou w ap krisifye Jezi. Men l di menm ceux qui l'ont percé. Ou kwè nou la? Lè kretyen yo, tout moun ki t ap masakre kretyen yo sou latè, se yo menm k ap pèse Jezi a. Paske, e sa fè lè Pòl t ap pèsekite legliz la nan Ak chapitre 9, w ap wè ke Jezi Kris di Pòl, poukisa w ap pèsekite m konsa? Pèsekite madanm lan, se mari a w pèsekite. Pèse madanm nan, se mari a w pèse. E finalman, la Jérusalem, avèk bote pafèt sa, ki sòti avèk tout glwa li, c'est la beauté de l'église. Se splendeur de l'église. Mwen menm avè w, nou pral reyone dans la gloire. Amen. Nou pral reyone dans la gloire. E se sa k fè Satan pa vle wè nou. Paske Ezekyèl di li t ap mache sou 10 pyè. Tande byen wi, Satan t ap mache sou 10 pyè. Li te gen 10 pyè ki reyone, ki reyone sou li. Li fè de li pli bo zanj pami tout zanj ki te egziste. E l fè de li pli saj ke tout zanj ki te egziste. Tandike Labib di legliz la pral mache sou 12 pyè. Sa vle di nou pral gen yon bote ki depase bote Satan te gen lè l te Lisifè a. Li pa ka pa rayi nou. Legliz, fòtifye w. Paske gen gran bagay k ap ret tann nou. Pwoblèm isiba pa ka fè nou bat ba. Nou se lepouz, la femme de l'agneau. Tout sa, Jezi eritye, nou eritye yo. La loi du mariage, se sa ki rele l'héritage commun. Èske nou la? Sa gason an eritye, fanm nan. E la, sa fè lè Jezi Kris Li di, mesye yo, gade tout sa papa m te voye m, tout sa papa m, ak tout pouvwa papa m te voye m, voye nou. Li pral rele mesye apot yo, pral di yo. Sa vle di legliz gen pou jwi privilèj ke okenn zanj dans le ciel pa janm viv. Nou pral viv yon privilèj epouz. Yon Jérusalem avèk bote l. Yon Jérusalem ki reyone de 12 pyè. Alelouya. Yon Jérusalem pafèt. E tout dlo nan zye nou yo pral siye. P ap gen lam, p ap gen kri, p ap gen lanmò. Tout bagay pral fini. E sa fè fòtifye w maten an. Pa kite ti bagay isi ba fè w gade atè. Pa kite vye dyab k ap ba w presyon fè w gade atè. Nan figi demon, si demon anpeche w sove, kanpe, di se pou m sove o non de Jezi. Ou bezwen konn sa. Nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant du des amis de l'époux. Oi! Nous a connus, nous pourrons le connaître sous le regard de Dieu, l'amour sera, nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant des amis de l'époux. Il nous a connus. On le connaît. Le regard de Dieu, l'amour, serez-vous, avec nous, oh Dieu, serez-vous avec nous, Nou pa di Satan pèdi privilèj la. Li pa ka vin souye san l sou nou. Nou pa di l fè derespektan l te fè a. Li pa ka vin souye san l sou nou. Nou pa di l gen gran tanta l te genyen an. Li pa ka vin souye san l sou nou. Yes. Alelouya. Okenn demon pa ka anpeche n sove. Fò nou viv laglwa pafèt. Fò nou viv la reyalite beni. Men byeneme, pa gen lòt pi gran privilèj. Nous sommes des passagers terrestres, mais notre cité à nous est dans les cieux. Fòtifye w maten an, épouse parfaite. E tèks la byen di, fòk legliz la parèt nan glwa l. San rid, san ryen sanblab, pa gen anyen ki souye, san tach. Fòk Jerizalèm pafèt la. Jerizalèm selès k ap desann kòm lamarye, k ap vin kontre fiyanse l. Fò n la nan pakou a. Fò n bwè nan koup pafen dò sou twòn nan. privilèj zanj yo pa genyen, legliz genyen. Pa janm gen yon zanj Bondye rele pitit. Men nou, nous sommes le fils de Dieu. Et nous sommes l'épouse. Paske nou fè pati legliz. Legliz maten an, konnen ou se yon epouz pafèt. Ou se yon Jérusalem céleste. Ou gen anpil bagay ki rezève pou mwen menm avè w. Ann pa kite sa ki sou latè yo bare nou. Ann travèse yo. Lavi nou ap pase sou latè. Bout lavi lòm pa la pou lontan. Jodi a nou la, yon moman ou wè nou fin granmoun. Nou prale. Men notre cité à nous est dans les cieux. Pa kite anyen bloke w. Pa kite anyen sou latè bloke w. Pa kite ti presyon peche bloke w. Pa kite presyon dyab ap bay bloke w. Se Jezi ki jistifye w. Pèsonn pa ka akize w. Demon pa ka akize w. Paske Kris jistifye w. Pèsonn pa ka kondane w paske Jezi mouri e l resisite. Ou dwe kanpe nan figi dyab. Ou menm k ap tande m, kanpe nan figi dyab pou di sa. Demon pa ka anpeche w sove. Pran otorite w maten an. Pran otorite w sou vye demon ki kenbe w, sou vye peche ki kenbe w. Pran otorite w, kanpe sou pye w. Pran otorite w. Pran otorite w maten an. Alelouya. Pran otorite w. Vye demon rasyal pa ka anpeche w sove. Yes. Satan pa ka siye san l sou nou. Yes. Alelouya. Alelouya. Distans m rive m santi m pap ka tounen ankò, mwen pap tounen, mwen pap tounen. Danje menase frape mwen ankò, mwen di mwen pap tounen. Oh non, non, non.